Hello, hello, sa k ap fèt Ayiti, sa k ap fèt Santiago, sa k ap fèt lemonn. Jodi a se show pa w la ki antre lakay ou, Pawòl pou ou. Jodi a nou pote yon ti videyo pou nou kote nou pral pale de kowonaviris. Kowonaviris se yon viris k ap fè anpil, anpil, anpil dega kèlkeswa kote l pase. Jodi a nou pral ba w kèk ti prevansyon avèk kèk lòt bagay ou pa sipoze fè, avèk bagay ou ta sipoze fè pou nou evite pwopaje viris sa. Nou pral kòmanse pa kisa ou sipoze fè pou w evite pran viris sa. Ou sipoze lave men w avèk dlo kouran. Lè nou di dlo kouran, se dlo k ap sot nan tiyo, k ap tonbe, nou menm ou mete men w anba tiyo a pou w lave men w. Ou sipoze tou, lè w ap etènye, etènye nan koud ou. M pa di w etènye nan figi moun, m di w etènye nan koud ou. Lè w ap fè yon atchoum, fè l nan koud ou. Kèk lòt bagay ou sipoze fè ankò, lè w ap salye yon moun, pa bo moun nan nan figi l, pa fè ankenn bagay konsa, salye moun nan, ok? Avèk lòt bagay ou sipoze fè ankò, lè kòmsi ou soti nan lari a, ou achte yon bagay, lè w rive lakay ou, make sure ke ou lave bagay la, si se pa yon bagay ki ka lave, make sure ke ou pase hand sanitizer sou li pou w ka dezenfekte l. Lòt bagay ou sipoze fè ankò pou evite viris sa mezanmi se lè nou soti nan lari a, lè n ap manyen yon bagay, pa manyen l avèk men nou. Fè yon fason pou nou manyen l avèk koud nou. Oswa nou manyen l avèk men goch nou, de preferans ke men dwat nou, paske lè nou manyen yon bagay avèk men dwat nou, nou ka anvi mete men nan bouch nou oswa nan nen nou, nan zye nou. Men lè nou manyen l avèk men goch nou, li pa vrèman fasil pou nou manyen l, pou nou manyen figi nou aprè. Lòt bagay nou sipoze fè, yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, m pral ba nou ti sekrè sa jodi a, se kisa? Rete lakay nou. Rete lakay nou poukisa? Paske lè w rete lakay ou, ou evite kontamine lòt moun e ou evite al pran viris sa nan lari pote pou moun lakay ou. Donk, pi bon fason pou nou konbat viris sa se rete lakay nou. Lè w rete lakay ou, li pi bon pou ou paske viris sa pa mache anpil. Lòt bagay ou sipoze fè mezanmi pou evite pran viris sa se evite mete men w nan bouch ou, nan zye w, nan zye w, nan nen w. Bagay sa ou pa sipoze fè yo, evite, evite, evite. Lòt bagay ke nou sipoze fè mezanmi se evite ale kote ki gen anpil moun, foul moun. Evite kote ki al legliz, evite market, evite reyinyon, evite tout bagay sa yo. Paske viris sa, depi w wè kote ki gen anpil moun, l ap gen anpil, anpil, anpil chans pou w atrape l. Donk, evite ke gen anpil moun, silvouplè. Lòt bagay nou ka toujou fè toujou pou nou evite viris sa, se kisa mezanmi? M te di nou lè n ap salye moun, pa ba moun lanmen, nou ka salye li, salye li, respè, dakò, men pa salye moun nan, mwa, mwa, pa salye moun nan nan figi. O, nou ka toujou rete de lwen pou n ap fè, mwa, mwa, hello, hello, dakò, men pa salye moun nan figi ditou, ditou, pa fè sa. Avèk lòt bagay ankò mezanmi nou sipoze fè. Gen kèk sentom tout moun konnen k ap sikile, lè w gen sentom sa yo, ou sipoze kouri rele, rele sant ki responsab bò lakay ou a pou yo vin chache w lakay ou. Pa al soti paske lè w soti ou ka gen pwobabilite pou w enfekte lòt moun deyò. De se fè, rele pou yo vin chache w. Sentom sa yo se kisa? Lè w gen yon tèt fè mal, lè w gen yon fyèv, lè w gen yon tous, lè w gen yon kò kraze, lè w gen yon tous ki sèk. Nou konn sa, nou konn, Ayisyen nou konnen sa, sa m ap pale lè m ap di nou gen yon tous ki sèk. Ou touse gade tout lestomak ou fè w mal, tèlman tous la sèk, gade tous la move, l djanm sou ou. Lè w gen tous sa yo, kouri rele pou yo vin chache w lakay ou. Paske maladi sa, li pran anpil, li pran kèk jou, li ka pran 3 a 4 jou, li ka pran 2 a 14 jou pou li manifeste. De se fè, rele pou yo vin chache w lakay ou. Paske lè yo vin chache w lakay ou, ou p ap kontamine moun ki nan lari a, e konsa tou, w ap fè prevansyon pou nou pa kontamine fanmi nou, zanmi nou. Se show pa w la ki te pase lakay ou, nou te pote tout ti enfòmasyon sa yo pou ou. Mezanmi, pran prekosyon, pran anpil prekosyon. E m pa t ap ka fini videyo sa a san m pa salye memwa tout moun ki tonbe nan viris sa a. E nou p ap janm kapab sispann remèsye doktè nou yo, enfimyè nou yo, moun ki ap travay lopital yo, k ap fè yon bon travay, ki vle kenbe nou an sante. E pa bliye, n ap salye Kiba, n ap di Kiba yon gran mèsi pou bèl travay l ap fè nan mond lan, kèlkeswa kote l pase, l ap fè moun yo kontan pou nou ka konbat viris sa. Pa bliye, pi bon fason pou ou konbat viris la se rete lakay ou. Se animatris pa w la ki pote cho pa w la pou ou, pawòl pou ou, pam, pam, pam. E pa bliye, pa bliye abone avèk chanèl la, pa bliye kite yon bèl kòmantè pou nou, e pa bliye di nou ki kote w ap gade videyo a, pou di nou ki lòt fason pou pataje avè nou, ki lòt fason nou ka toujou evite pran viris sa, e ki lòt fason nou kapab mete tèt nou plis an sante. Se te cho pa w la, babay, babay, babay. N ap wè yon lòt lè ankò pou yon pi bèl videyo. Babay! Mwa!